kòman nou ye? Sa k ap fèt? Se toujou Melidor Cassou ki de retour avèk yon nouvèl videyo. Nouvèl videyo sa, m espere ke li fè tout moun plezi. E ke m ap pwofite di yon gran mèsi avèk ou menm ki te deja abòne avèk chanèl la, ki te deja ap sipòte m, e ou menm ki poko fè l tou k ap gade m pou la premyè fwa, m swete videyo sa se yon rezon ki fè w abòne avèk chanèl la. Alò, jis avan ke m prezante nou ti tèt videyo an, m ap pran yon ti poz, m ap tounen. Tchaw! Anfèt, mes amours, mwen retounen pou m vin pale nou de ti tèt videyo a, pou m ba nou ti sa ke m pote pou nou an. Mwen pote 2 konprime diferan pou nou e ki ka fè menm efè. Alò, gen anpil moun m konnen ki gen yon pwoblèm, ki nan yon difikilte, k ap plenyen chak jou, ki pa ka jwenn yon solisyon. Petèt ke solisyon an gen dwa la, ou menm lè ou konn yon bagay, ou pa pataje l avèk yon lòt moun. Pandansetan li te ka ede moun nan, moun nan te ka ap remèsye w nit kòm jou. Men mwen menm mwen pa deside fè l konsa. Ti sa m konnen yo, gen anpil konprime, gen anpil fèy, gen anpil lòt bagay tou. Tankou tout sa k sou tè a, mwen panse ke yo itil. Yo gen yon bagay ke yo ka fè. Ou menm ou gen dwa pa konnen kòman pou itilize l. Men mwen menm ti sa m konnen yo, mwen vle pataje nou, pataje yo avèk nou, mwen vle eklèsi nou de yo. Mwen pote 2 konprime. Premye konprime a se Promaz, epi dezyèm konprime a se Loratadine. Promaz lan li menm, Loratadine nan, yo la pou moun ki gen alèji. M panse ke w ap jwenn solisyon kanmenm. Mwen toujou itilize Loratadine, paske mwen menm m te konn gen de seri de ti boul k ap leve sou mwen. Lè m itilize Loratadine, mwen jwenn solisyon nan yon minit, pa menm yon minit, rapid lè w fin bwè l, epi ou jwenn solisyon. Promaz lan, ou itilize l tou pou menm bagay lan li ye. Si an ka ou pa ta jwenn Loratadine nan, w ap itilize Promaz, ou si w jwenn Loratadine, ou jwenn Promaz, se menm bagay lan, w ap itilize yo. Men mwen menm, mwen plis renmen bwè Loratadine, koz lè m bwè Loratadine nan, li pa fè m anyen, m jis bwè l epi li retire sa pou l retire sou mwen yo. Men Promaz lan li menm lè w bwè l, li kite yon efè sou ou, li fè yon efè sou ou. Efè an, li fè w malalèz, kòmsi li fè w dòmi anpil. Mwen pa vrèman renmen sa, paske m pa vrèman renmen dòmi an, kòmsi pou m bwè yon konprime pou l kraze m. Ou menm ki pa t konnen l, ou menm ki konnen l tou, si w gen yon pwòch ou, pataje videyo a. L ap mache, l ap mache, l ap rive jwenn mèt li. Petèt ke gen yon moun k ap soufri de sa, li pa konnen kisa pou l fè, li pa konnen vrèman kòman pou l debouye l. Men sa se yon pwoblèm li ye. Mwen menm lè m potko konnen l se yon pwoblèm li te ye pou mwen. Tout zye m te konn anfle avèk bagay alèji sa. Men imedyatman m vin jwenn konprime sa yo, mwen konnen ki efè yo fè, mwen itilize yo. M ap di yon gran mèsi, mèsi, mèsi avèk ou menm ki te chita ou t ap tande m. M espere ke ou toujou la pou mwen, ou toujou kontinye ap gade m. M ap prale, m ap kite nou, m ap tounen pou yon lòt videyo trè byento. Bye mes amours, je vous aime, je vous laisse. À bientôt.